Waw! M santi m trè flate. E kite m di w, ou se yon bon grenn ki tonbe nan bon tè. Treji! Ah, kanpe, kanpe, papa. Sa genyen menn, sa genyen? Men chans ou pat la wè Treji nan baz la. Sa k pase? Se kase m kase met nan men nèg yo. Ou pat la pou te pran kòw menn. Ti 5 minit w ap ban mwen yo pa menm sifi pou mouye mèch mwen. Mesye Reji di li nan wout l ap vin la wi. L ap rive sou nou nan baz la. N ap tann li. Nan men, pa gen pwoblèm non. Sa mwen konnen k pase avan yè mesye. Kaka. Yè m pran lari mesye, nan machin mwen m ap gade madan Reji k ap pase. Aprè m met yon ti tèt rad sou li, m gade m wè yon nèg mesye, je nèg la pèdi nan mouda madan Reji mesye. Reji sa gen mizè pou l pase mesye. Sa w di m la? Nan lekòl l ap kale. Enben mesye, si moun nan gen kò se nòmal pou l kale kò l monchè. Oh, m tèlman ret nan machin nan m ap etite. Mwen se gwo fanm gen kè w pran lari konsa, bay nèg ap gad mouda w. Reji gen pou l chòv anba fanm sa. Oh, sa k cho la menm? Poze menm. Pa wè menm, non, sa w ap fè la menm? Ah, m just poze la, gade moun k ap pase. Ah, m rive pi devan la, nèg yo rele m nan baz la la menm. M pa konnen si w ka. Ann deplase la, w p ap fè anyen la. Nou rive nan baz bò kot nèg yo la, m gon pawòl m di nèg yo la. Y ap tann mwen nan baz la lòt bò a la. An nou mache menm. N ay wè sa k gen la lòt bò a. Nèg yo ap anmize yo lòt bò a la. N ay wè sa k gen lòt bò a. W ap jere medam yo, e sa fè ou mawon konsa, ou prèt te lage baz nèt, nèg. Ou konnen. Pa konsa menm, fò w pase nan baz tou papa. Tèt chaje menm. Misye, misye, men misye, misye, ann fè koze. Koze non mesye. Men misye ap vini. Oh, apa misye la vre. Sa gen la mesye, sa gen la. Oh, direktè Reji. Sa gen. Nou pa wè, nou pa wè. Gade nèg yo mesye. De tanzantan wè nèg yo ap pi fre. Ah, monchè, ou menm ou fre tou, papa, sa gen menm. Sa gen de nouvo, sa pot moun nou la menm. Depi w wè m rantre nan baz, mesye, depi w wè nou rele m rantre nan baz, konnen di gen bagay. Gen bagay. M tande gen anpil tripotay k ap fèt nan baz la mesye sou do m, nenpòt lè m nan baz la, lè m vire, toujou gon ti bagay k ap pale dèyè m, m pa konprann. Apati de jodi a, genlè m p ap ka nan baz la ankò paske. Sa pase, kiyès k ap bay tripotay sou do nan baz la menm? Se yon baz tripotay li ye, m pa nan baz la ankò mesye. Kiyès k ap bay tripotay sou ou la? Nèg yo ap fè pledi ban m tripotay sou madanm mwen, nèg yo di malen ap fann madanm mwen. Ki nèg k ap ba w tripotay sou madanm mwen? Bagay sa yo m pa kwè nan yo. Kiyès nèg? Bagay sa yo m pa kwè nan yo. Monchè apati de jodi a, m pa nan baz ankò mesye. Apre sa, pa menm telefòn mwen, pyès nèg pa bezwen rele m ankò. M pa nan tripotay menm. Ou fè bagay yo mal. Epi lè w gen bagay yo papa kenbe yo pou kò w tande papa. Kenbe yo patnè, pa vin esplike nèg ankò tande frè. Yo man, sa pase, ou vin avèk Reggie la, Reggie ap di tout bagay sa men nou pa janm di anyen, sa k pase menm? M ap swiv misye la, la m Misye fè silans, misye pa janm di anyen non menm. M just poze m pa di anyen men jan m ap gade misye ap pale la mesye gade yon bann trèt nou ye vre nou pa ka pede lè bann nèg la fin vire n ap pale sou nèg la mesye. Yo, yo, pa ka di e trèt nou ye menn, kòman w fè di e trèt nou ye a menn? Nan men si nèg la vin la li t ap pale madanm ni mal nou nan baz la la mesye nou sanble trèt vre mesye. Yo, si w pa ka nan baz la, pito kraze w kite sa paske nou menm nan baz la nou pa trèt ok. Misye son lòt ipokrit. Pwogram sa pou ou menn. Mwen pran sa pou ou. Mezanmi. Pran sa nou pa nan baz la. Waw. Antouka, mwen menm mete kò mwen. N ap lage mesye. Lage, lage, lage. Jan bagay yo ye la menn. Kèt. Gadon ti grenn mesye. San dout son ayisyèn li ye. Banm rive sou li mwen. Salut demoiselle. Salut jeune homme. Ça va bien? Sa va wi, ou menm? Ebyen, m ka fè yon ti chita? Bien sûr. Ou se ayisyèn? Wi, mwen se ayisyèn. Ou abite nan zòn nan? Bon, m abite tou pre a. Kijan m ka ede w? Bon, kite m prezante m dabò. Mwen se Alain. Mwen apèn vin abite Orlando. Sa k pi rèd la, mwen abite pou kont mwen. Aktivite travay pa ban m tan pou m vin fè manje. Sa fè lontan depi m ap chèche yon bon restoran, m poko ka jwenn. Ah bon? Se konplike wi, lè w ap viv pou kont ou. Mwen m te rankontre pwoblèm sa tou lè m te fèk vin isit. Men, aprè yon ti tan, m fini pa ajiste mwen. Ah bon? Tèt chaje. Ou poko di m kijan w rele non bèl moun. Mèsi pou konpliman an. Non pa m se Wadline. Bèl non bèl moun. Se yon veritab plezi Wadline. Se yon veritab plezi pou mwen tou wi Alain. Pou restoran, w ap jwenn gen youn ki tou pre an la sou Holden nan. Yo fè bon manje, kwizin lakay. W ap satisfè. Mèsi, men jodi a, m pa ta renmen manje pou kont mwen non Wadline. Oh, se yon envitasyon? Sètènman, mwen envite w manje avè m jodi a. Bon, mèsi pou envitasyon an, men malerezman se non. Kòm ou kapab wè l, se etidye m ap etidye paske mwen m ap prepare egzamen pou dènye ane inivèsite m, donk yon pwochèn fwa. M ka gen nimewo w? Mwen sou plas tala souvan. Donk, m panse l ap posib pou w wè m, lè sa a m a ba w nimewo m. Dakò, a byento. A la pwochèn. Bye bye. Sa k gen la madanm? Sa w fè nan lari a la? Li la, mari m m ap veye wi, m wè l pako vini. E l sipoze fè lè pou l antre. Oh oh zen m vin ba ou piti, ban m chita, ban m fon ti chita. Chita piti, chita la madanm, ban m zen. Wouyy! Madanm, m mete bounda m pi wo. Ban m vire m gade. Avan yè pitit lè m pa vini la. M ta la m gon mesye anba a. M tou poze l kesyon, m mande l pou Alen. Li ba w malonèt? Si l rekonèt li. Non, li pa fè m malonèt, non. Oh, m panse malonèt li ba w. M mande l si l rekonèt li, li di m o e li menm ki Alen an. Kounye a la m di o, e kwè yo di m Alen fè spò, l on ti jan gen gwo kò, bagay, kòman e ou menm ki Alen an? Wouyy pa touye m. Wi sè m nan. Men sa fè m konnen se li menm ki alè an pitit. Mwen sot deyò a la pou gade sa mesye ap fè deyò a. Kman sa w dòmi cheri? Ah, m dòmi. Sa w gen konsa? Sa k ap pase konsa? M poko dòmi non, m bann bagay k ap pase nan lespri m. Konnen. Men chita pou w esplike m. M ap panse de avni nou. Tèt chaje. Yeah. Ou panse avni kanmenm? Oh yeah. Sa k ap pase konsa nan lespri w konsa? Ah, yon pakèt bagay. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. M panse m ka jere sa. Se vre? Mhm. M panse si w gen yon pwoblèm, ou ka mete w alèz avè m, ou esplike m tout sa k ap pase. M ap gentan, m ap gentan fè sa, but pou moman m panse m kapab. M pa, m kapab jere ti sa. Ok, nan dènye minit sa w fè? Oh, Monique just di l e pa li menm ki Alen an, e pa li m ap chache a, mèsi bokou, li di m e li Alen, m di wè se Alen tou bò lakoulè, m vire do m ale w bout mwen. Ok, an palan de sa w pa janm fè okenn chanjman, ou pa jwenn okenn moun kòmsi pou ta ba w yon nimewo, yon enfòmasyon menm pou ta jwenn li? Bon, menm mwen menm tou m fè plizyè rechèch, m pa janm ka jwenn. Alen sa tounen yon po kare pitit ou pa. ka jwenn li. W ap chache l ou pa ka jwenn li sè m nan. Li plis ke pase kokayin, si e te kokayin. M kwè yon lè n ta jwenn li kanmenm. Kanmenm a ou w ap veve, m a ou non, mwen menm nan lari a. Li sipoze vini ou konnen. Menm ke li pa bouti anyen. Enben ok madanm, n a pale cheri a. Se li m genyen, fò m tann li. E zen an m te vin ba ou. Pale tande sè m. Enben ok madanm. Ou konn kwè sa? Bon, an pasan, sa k pase w menm ki fè w ap bwè tout bagay sa yo? Se pa anyen non, ou konnen. On lè ou fò w fè on ti bwè kanmenm pou ou. Li gon jou fò w fè tèt ou plezi tou. Yeah. M just m ap bwè men pa pou pwoblèm pa anyen. But m ka bwè avè w, ou pa ofri m. Ou fou. Kisa w ap bwè? Babankou? Kwakadi? Byè? Pa anpil non. Bon non, ou konnen m pa pou pa ale fò. M ka bwè. Ti tas. Bon mwen. Mèsi. Bon fwa avè m. Premye fanm wi m pale avè misye k pa banm nimewo l. Sa k dwe pase? Sa k ap pase konsa? Premye fanm wi. Oh. Sa k ap rele m la? Alo? Alo Alain, kòman w ye? Bonswa, mwen trè byen wi. Ou pa wè kiyès sa non? Non, non, non. Se kiyès silvouplè? Se Sara ou pa sonje ti dam ou te bay nimewo w la. Kòman w ye cheri? Sara? Oh! Sara? M panse ou p ap rele m ankò paske sa fè plis ke 72 è ou pa janm rele m. Pa di m sa, m pa t ap ka rele w. Kòman w ye menm? Mwen trè byen wi cheri, sa k ap fèt? Ah, m pa ka ret tann. M anvi wè w wi epi. Bon cheri, dat sa ou pa t janm rele m cheri, ou kite twòp tan pase, mwen m anvi wè w tou. Ah, m pa t ko gen tan, m te te vrèman okipe, sa fè m pa t rele w, men ou konnen m pa ta ka pa rele w. Ok cheri, ebyen kisa w vle menm cheri, kisa w vle, ou ta renmen wè m bagay sa yo? Ya, fò n chèche yon fason pou n rankontre, bagay sa yo, paske m bezwen pale avè w, m gen anpil bagay m anvi di w, bagay sa yo. E wi cheri, men kilè w ta renmen rankontre m la? Ou p ap gen tan jodi a, petèt nou ka rankontre jodi a oubyen? Bon, pa t ap gen pwoblèm non, bon, kòm m wè l fin ta, bon m pa konnen. Ebyen, e demen si Dye ve menm? Wi cheri, m ap gen tan, m tout bagay, ou konprann? Demen si Dye ve bò 7 è, ou p ap gen tan nan lè sa yo? Alèz cheri, m free demen si Dye ve, nenpòt lè ap bon wi. 7 è alèz. Si Dye ve, so m ap rele w nan demen maten pou m konnen kisa n ap fè, nou ka wè demen bò 7 è yo. Enben cheri, pa gen pwoblèm, m byen kontan paske m pa t tande w, ou konnen m pa t gen nimewo w, ou konprann cheri, sa vle di pa gen pwoblèm cheri. Ebyen demen si Dye ve m ap rele w wi. Pa gen pwoblèm, ou mèt rele m cheri, n ap pale. Ou ka save li sou telefòn ou, sa se nimewo m. Enben dakò mon amour, n ap pale demen si Dye ve. Pa gen pwoblèm non, demen si Dye ve. Anben m kontan tande w cheri. Mwen menm tou m pi kontan. Ok, dakò. Ok, ok. Ok. Bon match demen si Dye ve. Oh! Fò m gen nèg sa kanmenm. Oh, cheri. Oh, cheri. A ou chita la. Ya, m just repoze la. Cheri, fè chita non. M bezwen fon ti pale, wi. Nou pale. Fon ti pale? Ya. Ah bon, ou konnen m fèk antre la menm. So, se yon ti benyen m ta pral fè la. Omwen si m te ka soti deyò al kote nèg yo nan baz la. Cheri, chita, try pou tande m. Bon, so, m pa gen pwoblèm pou m tande w non, but ou konnen ou se yon fanm ki pale anpil. Fòk ou ale brèf pou mwen, si m ta soti pou m ta al kot ti mesye yo nan baz la. Ok. Bon, kòm ou di m pa pale anpil, m ap di w sa ki la. Bon, cheri, ou konn ou se yon nèg ke tout fanm ta renmen genyen, paske pran swen fwaye ou san mank. Ou peye bil mwen alè, nou vwayaje chak ane, ou chanje machin mwen, ou pa janm ban m repwòch, ni di m mo deplase. Ah bon, m byen kontan konn sa. Paske gen anpil seri de fanm, yo gen mari, mari a konn menm bliye pwòp tèt pa l pou l okipe yo, pou l ba yo tout konfò, yo pa menm satisfè de sa menm. Gen ladan yo se menm lè nèg la vin kite yo, nèg la pa la ankò, se lè sa yo vin ap chonje kòman nèg la te bon pou yo. E vre wi cheri, sa w di a se vre wi, men se pa sèlman sa ki ka fonde yon fwaye. Kisa k fonde yon fwaye? Ou annik konnen Alain pase sou moun nan ou flòch moun nan. Ou konprann? Se sèl bagay m pa janm bay legen men depi m konnen yon nèg pase woulo a sou madanm mwen, so ou pa pou mwen ankò. Ou konprann sa m di w la? Paske menm lè fanm nan stil avè w, depi yon nèg te deja pase woulo sou li, mèt stil avè w la, nèg nenpòt lè nèg la bezwen l l ap ka toujou jwenn li, tou flòch li monchè. E sa l ye menn. E ou menm ki wil menn. Yeah, yeah. Tankou ti patnè a menn avan yè menn. Ti Reji? Ti Reji menn. Oh non, misye. Ya gen prèv, yo ba l foto, yo ba l tout bagay menn, nèg la kanpe, l ap bay fake kanpe. Misye fè bagay fake nèt, pa di yo voye foto ba misye, misye pa janm kwè menn. Dènyèman misye vin nan baz la, misye blaze nou, misye di yo mesye m pa zanmi nou ankò, bagay, fèzè, se lòt bò, m di misye va chye bòdè. Men monchè sa pou m fè misye m tou flòch misye nan baz la. Paske yon nèg fè konsa monchè, malgre w wè prèv ou still pa kwè menn. Pale konsa menn, ale ap defoulfare fanm nan konsa menn, ba la fè m mal wi menn. Yo, mwen menm tout fè m mal paske sa te ka rive menn. Jan m jalou madanm mwen menn. Men yo depi m konnen moun fon kaka menn kote w fè l la m tou flòch ou. E ou k wil bòdè bòdè, e ou k wil. Men, se fanm mwen ye, mwen gen yon san k ap koule nan venn mwen. Dènye fwa m sonje m te vini, se nan yon rèv mwen te ye. Lè m panse w nan dòmi, mwen wè m sal kò m. An, e vre? An mwen pou jan m ap redi di, pou m okipe w, pou m ba w tout sa w merite, an pou w gen kè pou w al twonpe m avè yon lòt nèg nan dòmi? Hein? Sinon se e lòt zanmi k kòmanse pran tèt ou wi ki fè ou kòmanse ap fè jan seri de bagay sa yo. M pa t janm panse sa pou ou non si se yon vye moun ou te ye. Hein? Hey! Sa w ap di konsa? Kisa m ap di? Pran tèt ou non, genlè w kòmanse pèdi tèt ou. Moun konn twonpe moun nan dòmi. Olye w ap pale de rèv, poukisa ou pa pran wòl gason w? Poukisa ou pa try pou etenn dife sa k ap ravaje janm madanm ou depi katran maryaj? Ti 5 minit w ap ban mwen yo pa menm sifi pou mouye mèch mwen. An, mwen menm, m pa ti vakabon nan lari k ap grate santi 24 èdtan pa jou yo non. Li pa fasil pou m dispozisyon 24 sou 24 pa jou pou ou. San ou gade, m pa ka ret chita ap pale anpil avè w la. Lè m rive pou m soti mwen, lè m vini n a wè pou n pale. Hehe! Katran maryaj nou genyen, m ap pale kòman m santi m. Kounya e konsa l pran m? Ok cheri, m ap jere 5 minit ou an. Cheri, mwen ap gade TV, m pote manje a la pou ou. Ah cheri, m te byen santi m pa bon la oh. Ok. Sa fè m pa ka pa damou an. Sa fè anpil tripotay m ba w ki pè de tripotay k ap fèt. Wi. M toujou kwè nan madanm mwen. E pou sa y ap fè tripotay yo, pa okipe yo. Sa gen la menm papa? Sa va nou la men? Wap byen file nan zòn nan men? Bon, sa m toujou ap mache. Ah bon, ou gentan fon ti grenn nan zòn nan la wi. Ki bon sa? Bon, nou te pale de sa, m pa janm tande w mwen, epi wap byen vire papa, ou pa di m anyen menm non papa. E vre menn, apre sa menn, sa k genyen menm menn? Non ti randevou m pral la papa. Ah non, ou konnen n al nan randevou, m poko jwenn anyen sou wout mwen non. Ah, m plen dèyè m bòs, m pa manke yon grenn non. Menn bòs, se ou m ap tann, ou pa janm ban m bri, m pa janm wè w. Pandan w di sa menn, avan yè papa, m gon yon bèl grimèl menn k ap chèche m. Li rive sou mwen, m pa di se mwen, ou konprann? Sa di m ka, m gen, kounye a ou gen chans sa pou m lage sa nan men w wi. Oh! Bèl grimèl papa. Ban m nimewo, ban m telefòn ou pou m mete nimewo a pou mwen. Telefòn nan monchè. Mwen sa m ap tann menn. Sa rele Alicia menn. Lè w rele l menn, di e Alain baz, ou konprann? Oh, rele l sou non w? Ya. Ou konprann? Ok, ok. Bagay nòmal la wi. Tèt frèt, bòs. A, men sa w fè la? Si w vle tou ka tann mwen baz, epi lè n ansanm pita men, lè m vini, ou konnen m pral byen deplimen mwen. Ale, men, sa w fè, lè w fini tout bagay pase byen, just rele m. Yeah, n ap chita ansanm pou n lave tèt manzè. Yeah. Konprann? Anyen m ale, men. Anyen pa gen danje, men. Respè. Jere tout bagay, poze w. Anyen pa gen danje, non, papa. Pa fè tèt cho, ale kounya, non, papa. Ou konn tout bagay. Alright. Pridan. Ok, patnè. Bon, m eseye rele misye m wè si m jwenn li pase fò m konnen sa k ap pase. Alo? Sa k gen la menn? Oh, anfòm wi gran papa, dat m pa tande w. Ah, tèt chaje papa, m pa tande w menm tou non papa. Ah, ou lage m, ou lage m, sa k gen la menm? Ou konnen, sa k cho menm, sa k cho menm. M anvi wè w papa, m bezwen wè w pou nou pale pase. E vre, enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gen anpil bagay k ap dewoule deyò a la pase òtrejou nèg yo rele m nan baz, nèg yo ap esplike m yon seri de bagay men m pa byen kwè, m di fò m rele w m pa pou m mande w sa k ap pase konsa, yeah. M ap vin kote w, m ap vin kote w baz. Anben pa gen cho non, m ap tann ou. Ok, ok. Yeah, m bò lakay la la, m kanpe la, m ap tann ou. Aya. Dakò, dakò. Yo, yo, yo. Baz mwen, ou pa janm wè kòm la. Papa. Sa k cho menm. Sa k gen la menm? Sa k gen la? Ah, monchè, konsa w lage w non, menn. Ah, ou ban m vag, monchè, ou pa rele m. Sa, monchè, ou konnen. Sa k gen la menm? Ou rele m la menm, se kote yon moun m prale, men ou konnen, depi ou rele m, ou bezwen m menn, m pase kote w. Monchè, kèk bagay m tande la. Òtrejou m pase nan baz menn, nèg yo fè m konprann di konsa, bon, e, ou nan yon bagay ansanm ak madanm mwen, m pa konn si se vre, men m pa pran nan sa nèg yo di m nan, bon. Bon, tèlman m enkyete de sa nèg yo di m nan, m di èske fache m ale, m di nèg yo, yonn menm nan yo pa bezwen rele m nan telefòn mwen ankò. Nèg sa yo anraje monchè. E wè yo wè w ap byen viv a madanm ou wi menn. E yo bezwen gate relasyon menm a madanm ou menn. Ou pa sipoze pale a nèg sa yo monchè. Lè m met nan tèt mwen, m di konsa, m pa t ap fè yon bagay konsa pase. Non monchè, mwen menm, bon e patnè m ou ye. Sitou se ou m plis fè konfyans nan nèg yo menn. Ah, mwen m pa janm fè yon bagay konsa non patnè pa m. Nèg sa yo anraje menn. E lè m pale a madanm mwen, li di bagay sa li poko janm konnen bagay sa menm. Non monchè, pa gen bagay konsa menm. M te wè madanm ou yon fwa. Depi kèk jou sa menn, m mande madanm ou pou ou, epi madanm ou di m ou trè byen, bagay sa yo menn, epi madanm ou ale. M pa janm konn nan bagay konsa madanm ou non menn. Bagay sa pa pote m byen menm non papa. M dòmi m pa dòmi non papa. Se kleren m ap bwè kounye a papa. Donk, ah monchè, pa okipe nèg yo k ap fè w fou monchè. Tèlman tèt mwen pa an plas. Yo, yo, lè w gen yon fanm nan men w fò w gad ki jan de fanm ou gen nan men w anvan pou nèg ap fè w doute de madanm ou menn. Ou konprann sa m di w? Pa fè bagay konsa monchè. Nèg yo bezwen kite fanm nan pou yo pran l menn. Ou konprann sa m di w? Monchè, m p ap tèlman rete non, ou konnen m di w m gon yon randevou m pral la. Sa vle di paske m konnen w bezwen m, e sa k fè m pase kote w. Antouka, pa gen pwoblèm menn, m pral panse de sa toujou. Monchè, okipe nèg yo non papa k ap mete w nan diskisyon a madanm ou menn. M pa okipe nèg, fanm nan se yon madanm m renmen anpil. Ya. M damou madanm mwen, m pap okipe pawòl nèg. Ya. Anben, men, m kontan, madanm ou anndan? Anben w a salye l mwen menm. Anben pa gen pwoblèm frè m. Yo, okipe nèg yo nan jan de bagay konsa monchè. M pa t ap janm fè yon bagay konsa tou menn. Pa gen pwoblèm. Pa gen cho baz, tèt frè. N ap pale. Se ou pa bon. pou sa non, paske jodi a dènye jou pou m gen nèg sa. M pa kapab, m pa fè ane ale non. Hey, bèl ti pitit. Wi, mesye. Kòman w ye? M byen, ou menm? Anfòm? M anfòm, wi. Kòman w ye la? M byen. M pap ka tèlman ret pale avè w non, sa w gen pou di m. M pral nan randevou la, m pa vle rate l. Non, m konprann sa, m konprann sa, men bèl timoun tankou m pa ka wè pou m pa kanpe w. Kòman m ka ede w, mesye? Enben, kanmenm, kite nimewo a nan men m. N ap toujou gen kontak. Nimewo m ou vle? Yeah. Ebyen, 321, epi 55, 432, 432, 01. Mèsi. Se ki non pou mete? Ginette. Ok, mèsi. Yon pwochèn fwa. Ebyen, ok, mesye. Ok. Bonswa, madmwazèl. Oh, bonswa, chérie. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen byen. Yeah. Oh, nan zòn nan w rete la? Oh, wi. Oh, ok. Yon kouzen mwen gen lontan m ap chèche zòn bò isi an. M pa janm ka jwenn li. Ok, ok. Ou konnen yon moun ki rele Alen? Alen, ou konnen gen anpil Alen. M pa konnen ki koulè l, sinon. Yeah, yon ti patnè nwa, gwo kò. N ap fè wè kouzen ou kouzen li. Depi lè m bò isit la, nou toujou ansanm. E kòm se yon frè li ye mwen tou. Manman m avèk manman l se de sè. Yes, m ap chèche l lontan, m ap rele l nan telefòn, li pa janm ka jwenn li. Yes. Ban m montre w moun sa si e li w ap chache. Ok. Oh yeah, se li menm wi. Oh, ou rekonèt li? Oh, kòman w ap fè m ta jwenn kontak li, please? Paske. Ou di se kouzen w? Yeah, kouzen, manman l ak manman m se de sè yo ye. Pa gen pwoblèm non, ban m fè sa non. Ban m mete l pou ou. Alright. Ok, ou ka mete l sou telefòn. Oh, mèsi anpil. Si m gentan wè l, ki moun pou m mande pou li? Paske fò m di l. Keisha. Ou konnen m pa ta sipoze menm bay nimewo a san m pa mande l. Yes, depi w di Keisha, l ap konn kiyès. Ebyen, ok. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, kòkòt. Yeah. Ok, mèsi. M kontan wè w. Alright, baby. Bye bye. Alright. Yeah. Waw, gad kòman m pantan sou yon kouzin mwen mezanmi san m pa konnen. Treji! Ah, kanpe w, kanpe w, papa, kanpe w. Sa gen men, sa gen. Ou gen chans ou pat la lòt jou nan baz la. Se kase m kase met nan men nèg yo. Ou pat la pou w te pran pa w menm. Men sa k te gen men. Ah, monchè, nèg yo 30 30 tripotay, m pa nan zen nèg ankò. Vrèman. Ou wè, apati de jodi a, ou pa bezwen ni rele m nan telefòn. Ah, monchè, ou pa ta fè konsa, jan nou te alèz men. Nèg yo tripotay twòp, m fin avèk tout nèg nèt. Pa gen pwoblèm. M pa nan bagay, nèg yo twò tripotay. M pa nan bagay sa avèk nèg yo, monchè. Jan m ap pale misye pou byen men, misye voye yon anlè l pa trap men mesye. Antouka men, m pap mete nan koze misye ankò papa. Wi cheri, m wè w te pran tan pou rele m, sa k pase menm? M panse w te chanje ide. Chanje ide? M pa t chanje ide m non, m jis pa t gen tan bagay sa yo, ou konnen m pa t ka rankontre avè w nenpòt ki jan bagay. Sa w vle di pa la cheri? Ou konnen, m se nurse, m pa t gen tan nan travay mwen e aprè m t ap tann m touche epi pou m te ka depanse pou bagay sa yo. Wi cheri. Ou konnen nan kilti pa nou, se gason k koz a fi, men mwen menm, pou jan m te tande a, m pa t ka ret tann pou se ou menm pou te rive sou mwen bagay. M t oblije fò m te fè pa. Ou konprann. M konprann cheri. Men ou sonje m te di w m gen anpil bagay pou m di w? Ya, ou te di m konsa lè nou rankontre ke w ap di m kiyès ki pale w de mwen, kisa yo di w de mwen konsa cheri? Ah, m ap di w men pa mande m kiyès non. Ok. Paske m tande yo di m ou pote materyèl, pa vre? Ya. Yo di m ou konn kòman pou fè medam yo ale nan nyaj, bagay sa yo. Kòm Ayisyen yo konn di a, nan setyèm syèl. Waw! M santi m trè flate. E kite m di w, ou se yon bon grenn ki tonbe nan bon tè. Kwè m si w vle w ap bay bon fwi. Ou mèt fè m konfyans, m ap jere ti sache a. Sa w panse? Ann deplase la non. Ann al yon kote ki pi rezève pou n ka gen plis privasite. Ou konnen, tout sa w vle ale, m vle l tou. Ou ka fè m sa w vle, mennen m kote w vle, bagay sa yo. Tout sa w vle, sa w vle, sa w pi pito. E vre se. Enben, ann deplase. Sa k gen la madanm? Sa k gen la madanm? Hey! Pitit, m rele w la se pou yon zen m rele w la. Good news. Kabrit lan sa w te fè? M pa fè anyen. Ou pa janm jwenn moun nan? M pa janm jwenn moun nan. Moun nan ki te pran nimewo a nan men m nan, li te di m l ap fè ale rele m nan, li pa janm ban m repons. Li pa janm rele m nan. Ebyen, yè, pandan m ap pase, m rankontre ak yon ti dam. Pandan m ap pale ak ti dam nan, m di misye, manzè konsa, ale se kouzen m, se yon sòt de ale m ap chèche, èske l ret nan zòn nan? Li di m wi. M di ale se kouzen mwen. Wi. M di mwen byen avè l lontan, m ap chèche l, m pa ka jwenn li. Se kouzen m li ye. Manman l avèk manman m se de sè. Kounye a li di wi, m konn ou ale wi. Ah men m pa m konn plizyè m pa konn si se li. Kounye a rale foto a li moutre m, m di wi se li menm m al chèche a. Kounye a lè m mande fè si se li ban m nimewo a pou li panse se kouzen m li ye vre wi. E pou te nan kou sa m pran la. Kounye a manzè ba w nimewo a. Oh oh li ban m nimewo a. Tèt chaje madanm, tèt chaje kisa enben ban mwen l ban mwen l non. Oh pou m ba ou l m pa ka ba ou l oh. Depi lè pou m te ba ou nimewo a. Kòman w p ap ka ban mwen l lan? Non non m pa ka ba ou l. Bon ou fin banm kontak moun nan m di w m jwenn ansanm avè mesye a li banm manti di m se li menm ki rele alè pou m lè m vin jwenn ansanm avè lòt la li di m lap m mèt bal nimewo a lap fè alè rele m oh oh poukisa fè enteresan la bon lè ou te ou te tande paw la ou te rele m ou di m epi kon jwenn nimewo a ok sa fè w pap ka banm Se pou rezon sa yo ki fè m te di w pou te chèche l bon ou pa chèche. Men m chache Keisha m chache m pa jwenn li ou konnen alè an li menm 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 lap bay bon sèvis li pa fasil pou moun jwenn li m mande m mande m mande m mande m mande bon m te menm kwaze avèk on ti dam Li pa menm salye m menm lap vin mande m pou ale. M vire bounda m ale mwen menm pou kont pa m map chache l m pa ka jwenn li epi wap vin mande m pou li. Pa pa fè sa machè, e baz nou ye, banm nimewo a. Se pou sa w vle di avè m paske m pa konnen petèt lè m fin kwaze a pale nou fin byen pase m ap ba w nimewo a men si pou le moman ou tou lènmi avè m sèm. Kòman lè w fin kwaze avè l la? Ou tou lènmi avè m, w ap tou fache avè m paske m pa ka ba ou l, m te ba w chache l, se ou k pa t chache l. Oh oh gad on modèl zanmi. Sa ah men se pou sa wap toujou di m pa zanmi w. Wap toujou di m pa zanmi w. M pa ka ba w tande sè m m ale nan yon lòt lè tande. Ah men ok. Ah men ok. On nimewo moun nan jwenn pou l bay li, ma pral fout chache l pou kont mwen. Mwen kounye a la m pral mete m pou m chache l menm. Nimewo sa ou wè l pa ban mwen an la, si l pa fout pote pou li, l ap trennen pou li. Lanmèd.